Nou pale avè l, nou ri avè l, nou kriye avè l, nou joure avè l tou. Men, lè pou nou ekri l, se toujou yon tèt chaje. Poukisa anpil Ayisyen gen anpil difikilte pou yo ekri kreyòl byen? Enben, m pral di nou. Depi nan tan lontan, rive pou jous jounen jodi a, lekòl ann Ayiti, laplipa ladan yo, te toujou favorize fransè. Tankou fransè se lang moun kiltive, se lang bèlte. Pandan ke kreyòl, pou yo, pa t vrèman yon lang aprantisaj. Ebyen, ban m di nou, lè yon timoun, pa egzanp, lekòl, pa ka metrize lang kreyòl, lang manman l ak papa l, kreyòl la byen, ebyen, timoun sa a vin pa gen ridiman lang lan. Sa k vin koz li gen anpil difikilte pou li ekri lang etranje. Si timoun nan pa ka ekri lang pa l la byen, ou pa bezwen panse l pral ekri yon lòt lang byen tou. Konsyan, manke zouti, liv, diksyonè, ak kou pratik ki pou fasilite moun ekri kreyòl pi byen. Presyon sosyal ladann ak prejije. Anpil moun panse kreyòl la se lang pèp, lang ki soti anba. Se kòmsi franse a li menm se lang elit. Sa fè anpil moun neglije pratik kreyòl ekri. Alòs, si w pa pratike, ou p ap janm ka eksele.